Moun nan pa, moun nan pa, moun nan depi maten, depi maten, i kouche l ap dòmi. Konprann? I kouche l ap dòmi. Pou l leve vin fè yon bagay la pou moun mwen, gade. Tout bagay, tout bagay, tout bagay yo degaye. Tout bagay yo degaye. E vre, moun nan leve. E, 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 Dina! Sa k genyen, cheri? Vini pale w. Sa gen la, mwen? Vini pale, ou konnen ti Joel sòti, ti Joel sòti la, l ap bay. Pran chèz ou chita non pou m pale avè w. Sa w gen m tande w kraze bagay sa yo la konsa ou menm? Sa w genyen? Ou konnen ti Joel sòti, ti Joel sòti la, ou konnen frè m li, nèg la, nèg la e frè m li ye. Ou konnen kèk bagay m pa konnen misye kou toujou pou montre m li, fò m byen jere misye. Men cheri, fò w kite m fè ti dòmi. Lè m ap dòmi, ou pa bezwen ap fè tout bri sa yo, ou fè yon pakèt bri ou fè m sote nan dòmi an, oh. Non, non, men ou menm tou, ou konnen fò w leve bonè ou fè manje bay moun tou, oh. Ah cheri. Fò w leve bonè ou fè manje bay moun tou. Bagay yo pa konsa, jis kounye dòmi nan je m wi, di m sa w ap di m nan non. Ebyen degaje w pou ale antre anndan la pou gade pou wè sa w jwenn pou fè bay pou ti Joel. Pou m antre anndan. Pou n fè manje, pou n fè manje. Ti Joel la, i konn anpil bagay. Nèg li, misye te tout kote, i pase nan plizyè peyi men. Mwen m pa konn anyen li k ap montre m. Kiyès sa? Ou ta kite m fin dòmi avan. Sonsonn. Oh, antre non. Ebyen kòm Sonsonn vini. Boka. Oh, sa k ap fèt la? Ok. Ou konnen pa gen chèz, antre al prepare pou ka prepare manje a epi se bagay, ou konprann? Dòmi tou nan je m, kouche m pral kouche. Pale menm. E sa gen la, gen lontan pa wè w menm. Ah, m poze menn. Sa k regle menm? Avèk kowonaviris sa baz, nèg pa ka sòti non baz. E vre menn, m pa janm wè w menn, m pa janm wè w menn. Ki bon van gwo la menn? Baz, avèk kowonaviris sa nèg pa ka sòti baz. Nèg pa ka sòti. Oh, oh, a bon wè kòb nan men w, ki koulè kòb sa ye? Gade, gade koulè l. Oh. Ki koulè kòb sa? Vèt baz. Ewo l ye. Ewo? Wi. E kòb sa yo rele, e sa yo rele, ban m wè, ou wè ou pè lage l, m pa pran l non menn. E kòb sa yo rele ewo a? Wi. Ahan, fout, m pa t fout konn sa. Ti Joel menm. Ti Joel, Ti Joel sòti depi maten. Ou konnen sa pa ret bò isi a, nèg sa pa ret la menn. Nèg sa tout nan lari, moute dèyè fanm bagay, ha? Nèg sa pa vle ret isi a menn. E pou l pote l. Wi. Langèt. Bèl kòb sa, kiyès ki te voye l ba li? Hum? Oh. Ou vle l? Non, kiyès ki voye l ba li? Ou pote l pou li? Wi, mwen. Ebyen kòm li pa la, kòm li pa la, w ap kite l la pou li? Ah. M ap resi manyen bon kòb. Non monchè, m p ap kite l. Hum. Mwen kite l la pou li, mwen kite l la pou li. Depi l vini, ou konnen m serye, men depi l vini, m ap mennen di, ti Joel, monchè, men kòb ou. E 200 ewo l ye. 200 ewo? Wi. Enben oke, pa gen pwoblèm, 200 ewo. Depi 200 ewo. Oh, oh, depi l vini, m ap mennen di bay. Se ewo dat. Hey! Gad kòman blan yo fè yon kòb bèl, mesye. Enben, enben, m lage wi menn. Enben oke, pa gen pwoblèm. M fè w konfyans wi. Oh, a monchè, a monchè men. Ou mèt fè m konfyans monchè. Langèt, hey! Kòman blan yo fè pran tan yo fè kòb bèl sa? Epi nou menm Ayisyen nou gen vye kòb nou an, koulè wouj, koulè 10, 20 koulè, 30, 40 koulè nan kòb. Men ni e sa kòb. Ti Joel gen moun dèyè l. M pral pran l non koulè m vin la. M ap sere kòb la. Pou m pran Ti Joel ankò. Ou konprann? Li vin la, bay. Kanpe. Fè sa. Woy, Ti Joel. Voye mo a. Mouche, mouche, fè yon ban nou lòt moun. Voye, oh, oh. Se lè w la w ap fè kè m kase. Bon, se lapolis, wi, ou konnen, bòn afè. Se pa yon ti yon kalòt tout bò la. On ti bon kalòt. Wi. Se pa yon ti yon kalòt tout bò la. Konnen se frè m ou ye, si w nan mawon, si w nan mawon, se nan mawon tou, papa, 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 Ti fi sa frekan twòp menn. Ah, monchè, timoun nan frekan men fò w konprann bagay, frè m ou ye, papa. Se frè m ou ye, m pa ta vle w nan mawon, si w nan mawon, m mawon tou pal. Non, ou konnen menn. Sa, e, sa, dat maten sa w pati a ti Joel. Bon, sa w t ap regle deyò a menm? M ap di konsa, ou pa konn depi w nan ka nan lari a, ou nan lari a pou lè w jwenn mal. Madanm mwen pral fè manje la pou, m di l pou l fè manje pou ou, kounye a pou nou manje, ou konnen bagay menn. Li antre, l al prepare la, l pral fè manje a la. Si tèlman te grangou la, frè pa m, m tèlman grangou la, depi maten nèg nan bra vre. Monchè, sèl ou menm kon vye frè a m gen, fò m byen jere w monchè. Ah, ou konnen n ap pale apa, ou konnen depi w nan bra apa, sa nou jwenn nou pran, konn kon bagay yo. Monchè, Ti Joel, monchè menn. E, kòmsi la, m ap poze w yon kesyon menn. Si yon nèg kòmsi gen 200 ewo nan men l, konbyen kòb ou panse l ka ba li an ayisyen menn? 200 ewo? 200 ewo menn. Tankou èske w gen 200 ewo? Non, m poze yon kesyon, kòmsi m pa konnen, kòmsi m konn tande y ap pale de ewo a, epi yon kòb m fin byen konnen non. M pa abitye ak kòb sa yo. Sa w di la, 200 ewo a, e menm kòb, se 100 goud, 200 goud li ye wi menn. 200 goud li ye? 200 ewo, 200 ewo a, 200 goud li ye. Kote yo di meriken, tankou yo di meriken, yo di ewo. Meriken an, kòmsi meriken an pi bagay. Non, non, meriken, se te 200 meriken ou te gen, ou te gen pil lajan la. 200 ameriken anpil. Wi, 200 ameriken kote k anpil. 200 ewo. E sa k fè ameriken ap manje moun konsa. Men, sa vle di, se konsa kòb sa ye. Ok, wi, tankou 200 ewo, se yon kòb ki pa fasil, li pa bale. Enben, ou di m konsa, ou di m konsa 200 ewo a, e l ap ban mwen 200 goud ayisyen. 200 goud, 200 goud. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Kòb sa pa bale nan ni moun peyi nou. Pa gen pwoblèm. Gon moun ki te ban m 200 ewo ba ou la, m pral pran 200 goud la ba ou. Se e sèl kòb ewo ki pi gwo nan lemond antye mesye. Mwen panse Boka t ap ban m kòb sa pou m al chanje pou li. M t ap bèl pase sou li pou m ta fè kale bòdè nan lari a mesye. Kèt mesye. Pa gen istwa.